Alokazyon finisman fèt Nwèl la, mezanmi, apati de 26 desanm la, mezanmi, m ap envite tout moun Okap, tout moun Wanament, tout moun Lenbe, tout moun Plèn Dinò pou n al danse ekip nan Paradi Night Club nan lakou Wanament. Mezanmi, pwogram sa, sa k pral gen la, mezanmi, Shabba pral byen pèfòme anndan Paradi Night Club. Mezanmi, pa bliye pwogram sa, ap gen 3 gwo DJ k ap byen pèfòme. Gen DJ iPad, gen DJ Peter, epi gen DJ Fly k ap anime nan gwo gwo bout chenn pwogram sa. Mezanmi, nou konnen Ekip se yonn nan djaz k ap byen mennen nan moman, ki mache avèk tout gadyen l, avèk tout gran defansè l. Mezanmi, m ap envite tout moun Wanament pa rate pwogram sa pou yon segond. Mezanmi, pwogram sa, pa bliye, li òganize pa 3 Las Production. Mezanmi, epi pa chè non, tanpri souple, sèlman 750 goud lavans, 1000 goud o gichè. Mezanmi, mwen menm ki konnen m pa gen 1000 goud, papa, te m gita e pran pa m nan pou 750 goud, paske m p ap gen 1000 goud. M kwè ke menm Dominiken ap gitan janbe fwontyè a pou yo vin nan pwogram sa. 26 desanm nan Paradi Night Club. Tout moun Wanament, jeneralman, tout moun Okap, tout moun Plèn Dinò, tout moun Lenbe, rasanble pou n al nan Paradi Night Club, pou n al danse ekip. Djaz Shabba, djaz nou konnen k ap mennen anpil la. Enben, te m prese al pran ti kat pa m nan. 3 Las Production, kontinye travay. M ale. Mwen m jodi a tonnè kraze m e dènye jou, dènye jou pou l ban m kòb mwen. Tout Lachedinay lage kòb li nan krèy, nan krèy. Konprann pa, sa ki fache konsa menm? Mon Elo, sa k ap fèt la? Monchè kot pè Kolo k dwe m yon kòb e pa depi tann dat. Mwen m pral kwè, jodi a tonnè kraze m l ap peye m. Pè Kolo wi menm. Wi. Bon e kwè patnè nou ye mesye? Ki bagay patnè sa w ap di m la? Lajan konn gen zanmi? Lajan konn gen zanmi? Pou kòl pa gen kòb la menn, poze menn. Li pa gen, bon kilè sa m jwenn pè Kolo a nan pòt 4 fanm? E bagay krèy wi pè Kolo ap regle kounya. Bon moun sa ye? Oh oh! Menm te nan kraze men dènye fwa oh! Ah wè Mon Elo, e pa ou menm nan sa, kote w jwenn ak ti soulye sa? Ah monchè ou konnen. Rete. On moun lòt bò ki voye mwen patnè m. Kote? Lè kraze m, gade ti pye, gade ti pye, ti pye. Monchè! E jan w wè m di w la? Ou t al legliz? Non m pa t al legliz maten an non. Monchè fò w kenbe Jezi kòm sovè pèsonèl ou wi. Ou konnen. Ou menm tou pa goumen non. Ki bagay pa goumen sa se dènye jou pou l fout peye m kòb mwen wi. Kounye a la gwosè granmoun sa se nan krèy li lage kò l nan krèy. Ou pa kwè? Oh oh. Anmwe. Jodi a la, m gen randevou avèk 3 fanm la. M gen randevou avèk Ti Matoun, m gen randevou a Detalia, m gen randevou a Nèlda. Paske se fanm sa yo ki ka ban m krèy sa a byen. Se krèy moun krèy yo ye. Jodi a la, youn ap nan devan mwen, youn ap nan tete m. Lòt la ap met falka la nan djòl mwen pou m ap souse. Ya, li 300 dola. Yo chak 100 dola nan men yo pou yo ban m krèy la byen. Kraze m. M ap tèlman manje anba moun sa yo, m ap tèlman manje anba moun sa yo. Kraze m konnen lè y ap file lang, lè y ap file lang nan pistole m, y ap souse. Y ap souse, m p ap ba w manti. 300 dola sa a kach nan mouda l. Kraze m. Depi w gen 300 dola kach nan mouda w, fò w ban m plezi pou chak fanm sa yo, chak fanm sa yo fò w ban m plezi. Konprann? E vre, mwen menm jodi a w ap ban m plezi. Tonnè kraze m mwen menm jodi a w ap ban m plezi tou mwen menm. Kòman sa? Pou kòb mwen w di m ki nan zago w ou pa janm vle peye a. Tout la se jounen kòb ou nan zago e pou pran plezi al nan krèy. Men m pa konnen tonnè kraze m, jodi a dènye je pou peye m. Pa fè m kaka konsa monchè. On kòb yo ban m bay Jocelyne pou Jocelyne achte on barik siwo w ap vin di m bagay krèy, ki bay krèy sa? Pa fè m kaka konsa monchè, kòb yo ban m bay Jocelyne, m pa dwe lòt semèn m t ap peye w. Pa konnen e la m te kanpe wi. Ki bò la w te kanpe a? E anba la m soti m ap tande la ou di se kòb sa se pou al pran plezi, pou al nan krèy wi. Se pa sa m di, m di bagay krèy sa a, bagay krèy sa a k ap pale a, se on bagay moun pa dwe pran plezi nan bagay krèy, se sa m vle di. Ou te di m te di w m ta pral nan krèy, e pa fout granmoun ye w ap fin bare m nan krèy. Granmoun konn al nan krèy, se pa jenn gason ki nan krèy. Mwen pa konnen, mwen kale m kòb mwen non. M pa nan kaka. Krèy pou krèy m pa konnen an, kale m kòb mwen. Ki kòb? Tonnè kraze m wè m p ap soti la mwen menm. Pou pa ban m kòb mwen. Anba m ka di m pa dwe w. Pou di w pa dwe m pè kole? M pa ka di m pa dwe w. Sa k fè sa? Ou pa sonje lè ti nèg w la ti siwo, lè l te gen zona, lè misye te gen zona, se mwen ki te depanse kòb mwen m te mennen l lopital. M ka di m pa dwe w. M ka di m pa dwe w wi. Eh, w ap di lè ti siwo, e lè madanm ou te fout gen, li te fout malad nan ponm ni an. E pa mwen ki te fout geri l a yon tomat wouj? Hein! Ou fè pou mwen, m pa fè, ou fout fè pou mwen, m pa fè pou ou tou menm. Ala kaka! Sa k pou di w pa t nan fanm nan? M te nan fanm nan. Ou pa t nan fanm nan. Li te malad, sa k pou di w ou pa t ladan l? Kò la, yo te kèk lòt nèg ki te fout moute l. pa wè, depi lè ou pran pa avèk madanm mwen, fanm nan djoke, menm timoun li pa ka fè. Menm timoun li pa ka fè. Pè Kolo, m pa nan bagay w ap pase la pou pase kòchi la, pou pa peye m kale pwòp mwen. M ap fout ou yon kout pwen. Pè Kolo, m ap fout ou yon kout pwen, papi. Pè Kolo, m ap fout ou yon kout pwen. Pè Kolo, Pè Kolo. Lage grenn mwen! Lage grenn mwen, Pè Kolo! Pè Kolo, lage grenn mwen! Gadon istwa. Talè, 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 sa nap fè konsa guys hein, nou fin gade video a epi nou pa abòne a chanèl la hein, silvouplè abòne a chanèl la, klike sou ti ba wouj sa mezanmi, klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kotel la mezanmi, abòne, abòne mezanmi, diaspora komedyen renmen nou mezanmi, abòne a chanèl la, konprann m renmen nou, e pou nou nap travay, I love ya.